Ebyen, mwen kontan pou m kapab resevwa nou nan komin nan pou m fè ti pale sa avèk nou. Donk, sa vle di ke okontrè, la se lakay mwen, nou wè sa ki pase. E men devan la, tout lekòl sa yo nan ka pase kote moun kraze. Sa vle di komin nan vrèman gen gwo dega, anpil dega ki fèt, anpil kay. Kapab di a 60, 70, 75 pousan, gen dega fèt, dega materyèl. Men, erezman nou pa gen pèt an vi imèn. Men dèfwa lè moun yo pa tande gen moun ki mouri, yo panse men sa vle di m byen kontan nou vini sou lè lye. Nou kapab pèmèt ke plizyè moun kapab wè imaj, nou ka gade kay yo, men legliz la la tout ki vrèman andomaje. E nan tout zòn yo, premyè seksyon, monte dezyèm seksyon, se konsa kay yo, pafwa w wè devan sanble bon, lè w antre ladan, w jwenn yo tout fisire, yo fann, ki mande gen kay atè plat. Sa vle di gen kay ki kraze plat, paske nou te gen yon ti bilan pasyèl nou genyen, e se ke nou genyen 10 moun ki blese. Nou gen 10 moun ki blese, e nou anrejistre, nou pa gen moun ki mouri, nou pa gen moun ki pòte dispari, e nou genyen 29 mezon ki konplètman detwi, e sa ki kraze, andomaje, grav andomaje, nou gen 252 mezon. Donk, sa vle di ke komin nan genyen gwo, gwo, gwo pwoblèm, ok? Sa pou nou, nou genyen lekòl, tankou legliz katolik la, gen legliz pwotestan. Kidonk, sa vle di gen lekòl ki kraze nèt, gen ki andomaje grav, ki mande rekonstwi. Sa vle di, donk, se yon opòtinite pou nou kapab mande moun ki zanmi peyi Dayiti, moun ki zanmi komin Chanbelan, e moun Chanbelan ki de patou k ap gade, enben, Chanbelan gen nesesite pou mande pou pitit li yo mete fòs yo ansanm pou wè kòman yo kapab rele osekou pou moun yo ki nan lari, paske nou menm ki se de responsab, nou pa gen kapasite, mwayen pou nou ta kapab vrèman bay yon repons. Men piske se responsab ke nou ye, menm lòske nou gen pwoblèm, men nou bezwen pran kouraj nou a de men pou nou pa kite pwoblèm nou gen an afebli nou, pou nou pran responsablite pou nou kapab pale an favè kominote a. Paske sak la nou pa ka pote l pou kont nou, e moun yo pa ka retire tèt nan sitiyasyon, paske se gade yo gade yo wè katastwòf la rive sou yo, kay yo kraze, yo pa ka al anba kay yo, yo nan lari, gen moun ki kouri se sèl rad sou kò l li kouri, menm yon sandal li pa gentan pran, vwa pou l ta pran anyen. Donk sa vle di ke komin nan vrèman gen nesesite pou ke moun ki imen kapab panse a Chanbelan. M ta paske ta gen yon rega espesyal vè Chanbelan. Paske vrèman, se toutan moun yo ap vini, ou wè yo gen pwoblèm, e se aktyèlman la menm dlo moun yo bezwen pou yo bwè. Paske sous yo te afekte avèk mouvman tèren an. Dlo yo moun pa kapab bwè, yo pran yo wouj. Donk moun yo bezwen dlo pou yo bwè. Moun yo ta bezwen manje pou yo manje. E ke moun yo bezwen yon kote pou yo kapab abrite yo. Menm kèlke kay tankou legliz sa a, tankou gwo lekòl yo nou te genyen kòm abri pwovizwa nan kad pwoteksyon sivil, enben se abri sa yo vid atè. Moun pa ka al ladan yo. Kounye a moun yo oblije, se a la bèl etwal yo ye, se nan lari a yo ye. Kounye a si lè lapli vini, moun yo gen tout pwoblèm. Yo pè al nan kay, y ap mouri nan lari a. E nou menm lè yo vin sou nou kòm otorite, fòk yo vin sou nou, fò n di yon bagay, men nou pa gen kapasite pou n kapab bay yon repons. Sa fè ke nou oblije ouvri bouch nou pou n kapab pale avèk zanmi nou, moun ki zanmi peyi a, moun ki gen, ki pitit peyi a lòt kote, pou yo kapab santi ki nesesite ki gen nan komin nan, epi konsa pou te kòman nou ta ka pote kole pou nou ta kapab ede Chanbelan travèse sitiyasyon ki te trè difisil sa. E ou se sitwayen lan zòn nan, m pa konnen si w t ap ajoute yon mo. M pral fè w viv kòman kay majistra adjwen Chanbelan li menm li devaste, li atè plat. Sa se kay mesye Gilles Famit nan Chanbelan. Mesye Famit ki se majistra adjwen nan Chanbelan. Nou sot fè yon ti pale ansanm avèk majistra Famit la. Kounye a se kay li n ap vizite, n ap gade. Pa gen afè kay lan ki egziste ankò ditou. Se terib. Se vrèman, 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 vrèman terib. Alò, moun Chanbelan yo bezwen bakòp tout moun, ou menm ki se pitit Chanbelan, fè yon bagay, voye je w gade Chanbelan, paske yo gen bezwen sa, yo bezwen sipò tout moun. Ou menm k ap gade videyo sa, pataje l, fè l rive jwenn pitit Chanbelan yo, fè l rive jwenn lòt moun, paske moun Chanbelan vrèman nan nesesite nan moman n ap pale avèk ou la. Lekòl kraze, legliz kraze, moun yo ap dòmi nan lari, moun yo anba bèl etwal. Se vrèman difisil.